anvan, w ap montre m ki pou m di Ti Tak. Ki jan m di Ti Tak la? W ap montre m pale, w ap fè mal lakay mwen. Pè a, talè ban m di w. Mond lan chanje. Ou ka fèt anvan m. Se pa derespekte m derespekte w. Ou konnen m gen anpil respè pou ou, Pè Mòlèt. Anpil, anpil respè, pè a. Se pa derespekte m derespekte w. M gen anpil respè pou ou. Men si w di yon bagay ki mal, fòk m korije w demen si Dye vle, si w rive yon lòt kote se pa avè m w ap pale. Ou pral pase wont. Ou konprann sa m di w lan? Ou wè kote m ye a wi? M wè, m wè. Bon, m pa pote. M pa pote. M prale. Non, e pa vre, pè. Ou poko ka ale konsa. Ou pa bwè ti dlo? M pral pran, m pral pran dlo. Jodi a la pa gen kouran, m pa gen kouran. E sa k fè m pa pase klimatizasyon an. E pa gen kouran. E sa k fè l fè chalè konsa e pa gen kouran. E m vin pa ka pase klimatizè a. Men ban m bwè ti dlo pou ou non. Ban m bwè ti dlo pou ou. Ok, pitan mwen. Mesye, ti bwa la vin jènjan wi, gade gade bwa pye l. Gad longè bwa pye l, li kòmanse fè pwogrè wi. Gad ti, gad ti lan, gad ti limyè l, yon bèl peyi. E m ap vini, m ap.